Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Kisa m ka fè pou m gen bon zanmi? Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kisa m ka fè pou m gen bon zanmi? Gen moun ki di, lè m fache mwen bezwen yon moun pou m pale. Lè m tris mwen bezwen yon moun ki pou ede m, ki pou remonte moral mwen. Lè m kontan osi mwen vle pataje kè kontan sa ak yon moun. Pou mwen menm se yon nesesite pou gen zanmi. Lè w te timoun, ou te bezwen lòt moun pou jwe. Timoun sa yo te la pou w pa t santi w pou kont ou. Men kounye a, ou bezwen bon jan zanmi. Moun ki pa sèlman la pou pase tan avè w, men ki gen menm prensip avè w. Yon bon zanmi demontre lanmou l toutotan, e li se yon moun ou ka konte sou li lè w nan nenpòt sitiyasyon. Sa ki verite, tank w ap vin pi gran, ou bezwen zanmi k ap suiv bon prensip, ki gen bon enfliyans sou ou. Se pa paske yon moun di li se zanmi w ki vle di li se yon bon zanmi pou sa. Sa m pral di w la ka parèt touchan. Sa poko rive w yon zanmi byen avè w pou avantaj? Oubyen yon moun malgre l zanmi w li pran plezi l nan pale w mal ak lòt moun, yon sitiyasyon konsa ka fè w vin pa fè zanmi konfyans. Toujou sonje se pa kantite zanmi ou genyen an ki enpòtan, men se ki moun ou genyen kòm zanmi. Pa kouri fè zanmi ak nenpòt moun, sa pa vle di pou gen prejije, sa vle di pito lè w ap chwazi ou dwe gen bon konprann pou wè tip de moun sa èske l ap ka fè yon bon zanmi. Pa bliye move frekantasyon fè moun pèdi bon abitid yo genyen nan swiv zanmi. Rale kò w sou moun ki vle w chanje fason w ye a pou w vin menm jan avè l. Si w fè sa, ou ka wè ou vin gen mwens zanmi. Men rete moun ou ye a, w ap pi byen e w ap gen posibilite gen pi bon zanmi. Zanmi ka gen bon enfliyans sou ou. Mande tèt ou, 'Èske m pa janm pale ak moun mal oubyen aji mal jis pou m fè yon zanmi plezi? Lè w konfòme w ak prensip lòt moun, ou vin tankou yon pyon nan jwèt echèk moun. Moun deplase w jan yo vle. Yo fè w fè bagay ou pa menm vle fè. Gen moun se dèyè zanmi li vle mache sèlman. Lè sa ou vin pa mèt tèt ou ankò. Paske se li k ap gide w. M pa vin di w pa fè zanmi, men li enpòtan pou konnen zanmi bon se vre. Men se pa li ki oblije ap gide w. Dèfwa zanmi nou antre nan tout vi nou epi l fè dega, li kite n ak dlo nan zye. Fè pridans, chèche bon zanmi. M ap kite w ak kesyon sa, ki kalite ou plis renmen lakay yon zanmi? E poukisa?